Mwen salye tout zanmi CT Click yo, yon plèzi pou n ansanm. Nan videyo jodi a, nou pral gade ansanm lè migrasyon kominike ansanm avèk nou, kijan paj la prezante. Nou te fè yon videyo deja ki te di kijan pou verifye si migrasyon reponn ou. Anpil moun gade videyo a sanble ke nou pa konprann videyo a. Kidonk, videyo sa a m pral yon ti jan pli klè ansanm avèk nou. Si ke nou pran san nou pou nou gade videyo a pou nou chèche konprann li, n ap arive kapab fè tout bagay pou kont nou. Si migrasyon reponn nou sou paj la, kòman paj la ap prezante e kisa ou menm ou genyen pou fè. Paske anpil moun toujou ap poze m kesyon, migrasyon pa janm rele yo, yo pa konn kijan pou yo moute sou paj la, oubyen yo pa wè kisa migrasyon di yo. Kite m di w byen, migrasyon p ap rele w. Pa panse telefòn ou ap sone, epi lè w dekwoche telefòn nan pou w jwenn se migrasyon ki rele w ki di w, pase desann, pase, vin pran ti kanè w. Non. Se sou paj la. Se sou paj la pou w verifye pou w wè kisa migrasyon di w. Èske li mande w swa pou w ajoute yon dokiman ki manke? Èske li mande pou w pase peye, pou pran randevou, eksetera. An nou gade ansanm kijan sa fèt sou paj la. N ap pase nan ekran pou n kapab fè sa. Men kòm dabitid, avan ke nou pase nan ekran an, fò m pran yon ti tan pou m remèsye w. Pou m remèsye w paske ou toujou fè kè m kontan, paske lè w gad videyo yo, ou toujou kite yon kòmantè. Sa fè n plèzi anpil. Ou toujou ba nou yon like, me gusta, yon j'aime, sa fè kè nou kontan anpil. E sa k fè kè nou plis kontan toujou, se lè ke ou pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi, zanmi sa gade videyo a epi l abòne. Chak fwa nou wè nonb dabòne nou yo ogmante, ayayay, kè nou kontan nèt, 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 nèt. Bon, an nou pa pale twòp, an nou pase nan ekran telefòn yo, ekran òdinatè yo, ekran tablèt la, sa pral depan de ki ekran ou gen nan men w. Kèlkeswa ekran ki nan men w nan, se menm pwosesis la ke nou pral fè. N ap fè l, n ap gade pou n wè kijan migrasyon kominike ansanm avèk nou. Ansanm, nou sou ekran yo. Ok, zanmi yo, la nou sou ekran telefòn nan. N ap itilize ekran telefòn nan pou kapab byen konprann. Byen gade pou kapab byen konprann. Ok, nan ekran telefòn nan, premye sa ke nou fè, nou ap klike sou Google Chrome. Mwen ouvri Google Chrome. De Google Chrome la, m ap ekri DGM, ki sinifi Direction Générale de Migration. Lè m fin ekri DGM, Direction Générale de Migration, li ouvri konsa. La, m wè l make Initial Session. Ok? Oubyen l ka make Login, L-O-G-I-N. Ok, li ekri Initial Session, mwen klike sou li. Otomatikman m fin klike sou Initial Session, paj la ap ouvri konsa. Lè l ouvri konsa, li ban m yon premye ti kare blan ki genyen usuario dèyè l. M ap ba l yon ti zoom pou kapab wè byen. Ok. Wè, de ti kare blan. Premye a gen devan l usuario. Dezyèm nan gen devan l contraseña. Kidonk, ou nombre de usuario ki te nan ti papye yo te ba ou lè w te enskri a, se li menm w ap mete la. N ap mete nombre de usuario yon moun ke mwen menm mwen te enskri l. Ok. Mwen ekri nombre de usuario moun nan. Contraseña, m ap ekri contraseña moun nan. Nan ti dezyèm ti kare a la, m ekri contraseña. Lè m fin ekri contraseña la, mwen vini la nan initial session. Mwen klike sou li. Initial session, paj la ouvri konsa. Pou mwen verifye si ke mwen rive nan paj la dirèkteman, m ap gade la a, m ap wè non usuario m nan ap parèt devan la. M ba l ti zoom pou kapab wè. Ok. Nan kwen telefòn nan anlè nèt la, m ap wè logo République Dominicaine, bienvenido. Nombre de usuario. pa w la, w ap jwenn li la. Pa moun nan, sa se yon moun, m jwenn non an la. Ok, kounya la, pou mwen verifye, m ap klike sou Mipel Field. Men ni la, ou wè kot curseur a ye a, Mipel Field, mwen klike sou li. Klike sou Mipel Field, kounya li vin ban m paj sa la konsa. M ap travèse nan bò sa. Nan bò sa la, m ap gade la make Aplicaciones. Mwen ba l ti zoom pou kapab wè. Aplicaciones, Mi Página, anba Mi Página, li gen Aplicaciones, se sou li m klike. Aplicaciones. Ok, lè m fin klike sou Aplicaciones, mwen rive egzakteman nan paj la, la pou mwen wè kisa migrasyon di m. La, m ba l ti zoom pou kapab wè. La se nombre de solicitud. Sa m te bay la, si se rezidans, se t ap rezidans, si se ti kanè, kat carnet de trabajo, l ap make carnet de trabajo egzakteman. Sa se dat moun nan fè demand la, estado de solicitud, li an evalyasyon. Kidonk, jiskaprezan, migrasyon poko kominike a moun sa. Si te gen pwoblèm nan dokiman li te voye yo, te gen dwa wè migrasyon mande l pou l modifike datos. Otomatikman li an evalyasyon konsa, kidonk migrasyon poko di moun sa anyen. Nou wè, estado de la solicitud, li an evalyasyon. Lè ke li an evalyasyon, kidonk migrasyon poko di moun sa anyen, moun sa, sa ke li gen pou l fè, se sèlman fèmen sesyon la, li vin nan paj la la, nan tèt paj la, la, men, menm kote ou t ap gade lè si w te byen antre a, la l make cerrar sesión, li fèmen sesyon pou l tann lè migrasyon kominike ansanm avèk li. Ou klike sou cerrar sesión. Sesyon an fèmen pou paj sa. Si nou retounen, nou gade byen kote n te ye a la, wè, la, li make bienvenido, se pa gen okenn non devan l, kidonk paj la lib la, li pa gen non devan l. Nou pral verifye pou yon lòt moun, e se la m pral moutre w migrasyon reponn moun sa kòman l prezante. San ke mwen pa bezwen retounen dèyè nèt, pandan m sou menm paj la la, m ap verifye pou yon lòt moun. Kòman m fè sa? Mwen vini la, menm kote a la, m gade pou m wè si pa gen moun ki konekte. Ok, mwen wè l make bienvenido, li pa gen okenn non devan l, kidonk pa gen moun ki konekte. Sa m fè kounye a pou m konekte yon lòt moun, mwen vini la nan iniciar sesión, wè li? Men ni anba la. Paj la tou ouvè, m klike sou iniciar sesión. Ok, wè li retounen kote ki genyen de ti ba avèk nombre usuario contraseña. Usuario contraseña, devan usuario la, mwen ekri nombre de usuario ki te nan ti papye yo te ban m nan. Mwen ekri nombre de usuario. Ok, devan la, m mete contraseña moun nan. Mwen fin mete contraseña, mwen klike sou iniciar sesión. Otomatikman m fin iniciar sesión, mwen vini la ankò nan tèt paj la la, m ap gade pou m wè si m wè non usuario m te mete a. Ok, otomatikman m wè l di m bienvenido, non usuario, non moun ki te enskri a, non usuario a. Ok, mwen vini la kounye a nan mi perfil, menm jan m te verifye pou lòt la, mi perfil. Mwen klike sou li. Lè m sot sou mi perfil, mwen travèse vin nan bò sa la pou m ale klike sou aplicaciones. M ba l zoom pou kapab wè. Aplicaciones. Ok, otomatikman mwen rive la pou m verifye. Sa m gade m wè. Otomatikman m voye je m la, m wè ti kare wouj sa la. Otomatikman m wè ti kare wouj sa la, m di a, migrasyon reponn mwen. Ok, n ap gade pou n wè kijan l prezante. M ba l zoom pou n kapab kòmanse la. Nou wè, 1, solicitud, nombre de solicitud, jan m di w la, si se rezidans, l ap rezidans, si se kalnè, l ap kalnè. Sa se dat moun nan fè solicitud la. Estado de solicitud. Ou wè la, se nimewo 1, nimewo 2. Nimewo 2 a, li an redaksyon. Sa vle di sa, li pa ladan. N ap swiv nimewo 1 an. Nombre de solicitud, fecha de solicitud, estado de solicitud, examen médico, información de cita, pago. Ok, pago a la, wè, yo di m seleksyone método de pago. La, se la, otomatikman m rive nan seleksyone método de pago. M rive nan paj la, m wè ti kare wouj sa, kidonk migrasyon reponn mwen. Kounya, m ap fè randevou a migrasyon. Men kijan nou fè randevou a. Ok? Ann swiv byen. Ou rive nan paj la la, ou rive la, ou fin, ou verifye, byen verifye, ou wè ti kare wouj sa la ki di seleccionar, ou rive la, ok. Otomatikman ou rive nan paj la la, ou wè ti kare wouj sa ki make seleccionar método de pago. Se la nou pral fè randevou a migrasyon. Kòman n fè l? Nou ap klike sou seleccionar método de pago. M klike sou li pou m kapab fè randevou a. Mwen fin klike sou bouton wouj la, li ban m 2 metòd pou m peye. Dos método de pago. Mwen kapab fè l presencial oubyen en línea. M kapab fè l presencial la siyifi lè m desann nan migrasyon, lè m pran randevou a migrasyon, lè sa m ap pot kòb la ba yo. Si m chwazi en línea, en línea sa vle di m ka peye avèk yon kat de debi oubyen avèk yon kat kredi. Si ou gen yon kat kredi nan men w oubyen yon kat de debi ou vle peye, ansanm avè l, ou kapab fè l. Men, majorite moun, se avèk, se presencial yo pral peye, se lè yo desann nan migrasyon, yo ap pote kòb la ale. Kidonk, n ap chwazi presencial. Men ni la, m klike sou presencial. Sa vle di, lè m desann anba. Ok, li di m, atansyon, paske se sa l trè bay. Li di m, ¿está seguro de que desea pagar de manera presencial? Li mande m, èske m si mwen vle se lè m desann anba a pou m peye? Si acepta este método de pago, ya no podrá realizar el pago en línea. Si m asepte pou m al peye presencial, pou m peye lè m rive nan migrasyon, mwen p ap ka itilize pago an liy nan ankò. Mwen di pa gen pwoblèm. M di sí, deseo pagar presencial. Si m pa vle peye presencial, m vle retounen al peye itilize kat de kredi, m ap di no, m kanselal. Men se presencial m vle peye, m ap klike sou sí, deseo pagar presencial. Ok? Mwen klike sou sí, deseo pagar presencial. Vwala. Ok. La, método de pago. Ok, m fin klike sou li. Fenèt sa a parèt. Usted ha seleccionado el método de pago presencial. Se le asignará una cita para que pueda realizar su pago de manera presencial. Ok. La, li di mwen seleksyone fason pou m peye a ki se prezansyèl. Lè m desann nan migrasyon pou m peye, yo di, yo ap ban m yon randevou la. Ou wè li? Yo ap ban m yon randevou pou m kapab al peye. Mwen ap klike sou OK pou m kapab pran randevou a. Ok. Ok, otomatikman m fin klike sou OK, li voye enfòmasyon randevou a pou mwen. Men ni. Li parèt la, m ba l ti zoom pou n kapab byen wè. Ok, li di m enfòmasyon de cita. Ou wè kounya, se kounya enfòmasyon de cita a vin aktive. M fè yon ti mwens pou wè, wè li. Estado de la solicitud vid, examen médico vid, información de cita. Ok, kounya nou ap chwazi enfòmasyon de cita. Li di m depósito de documento. Kounya la yo asinyale m randevou a, wè li, li nan enfòmasyon de cita. M fè yon ti mwens li volim nan pou kapab wè. Wè li. Nombre de solicitud, fecha de solicitud, estado de solicitud, examen médico, información de cita. Ok, nan enfòmasyon de sit a, mwen pou kapab wè l byen. Yo di m li kounya, nan randevou, nan enfòmasyon de sit a, mwen pral depoze dokiman e pou m peye tou. La, yo ban m yon dat fecha, vandredi 30 avril 2021. Lugar, ki kote ou pral peye l? Nan biwo santral. A kilè? A midi. Si ke ou asepte randevou sa, w ap klike sou Confirmar. Si ou pa asepte pou randevou sa, w ap Rechazar. A nou. Ok, otomatikman m fin konfime sita, yo voye avètisman sa pou mwen ki di m, La inasistencia a su cita programada implica una penalidad de 1000 pesos dominicanos que debería pagar al momento de solicitar una nueva cita a través del portal. Si ke randevou sa ke ou pran, ou pa asiste ladann, ou pa ale nan randevou ou pran, pou pran yon lòt randevou, w ap peye 1000 peso de penalite. Kidonk, si ke ou dakò avèk randevou a, jiska prezan ou ka kansela l si w pa dakò randevou a. Men si w dakò, ou ka fè aceptar l, ok? Otomatik. Ok, yo di, Confirmar cita. ¿Está usted seguro de que desea confirmar la cita para este día? Sa vle di ou wè tout kesyon yo poze w yon fason ke pou kapab si ke randevou a fò w pral ladann. M di wi, mwen asepte. Ok. Ou wè yo ban m yon lòt avètisman ankò, yo di m èske m si ke randevou m pran m pral ladann? Si m dakò pou m al ladann, m di wi. Si m pa dakò, jiska prezan m ka kansela l. Men kòm m dakò, mwen fè sí confirmar. Men ni. Ok. La, mwen fè sí confirmar. Mwen klike sou li. Ok. Li di m cita confirmada. Sa vle di randevou m nan pran. Su cita ha sido confirmada, por favor, preséntese en la fecha y hora indicada. Randevou m nan fèt pou mwen ale nan dat e lè yo ban mwen an. Mwen ap klike OK. Li retounen nan paj la nòmalman. Paj sa li menm l ap toujou rete sou paj la pou jiskaske ou fini avèk randevou a. Kounya la, konbyen kòb ou genyen pou peye? La nou ap gade konbyen kòb kounya nou genyen pou nou peye, a konbyen kòb pou nou desann bay migrasyon. Chonje, ok, si se ti kat ou genyen, konbyen kòb w ap peye, si se rezidans ou genyen, konbyen kòb w ap peye. Pa egzanp, la, mwen klike sou Imprimir factura. Mwen klike sou Imprimir factura pou m kapab wè konbyen kòb. Otomatikman m klike sou Imprimir factura, li vin ban mwen paj sa la. Si ke mwen gen enprimant, mwen enprime l, si m pa gen enprimant, sèlman mwen fè foto l. Kòm sou se telefòn nan m ye, m fè yon capture de pantalla, yon capture d'écran, pou ke lè m ale, pou m kapab sou imprimer facture, li ap montre m ki kantite kòb m ap peye. E nan fakti a la, li bay yon randevou. Ok, kidonk, se konsa paj la prezante devan w e se paso sa ou pou fè pou kapab pran randevou. A note ke fè tout efò randevou ou pran pou kapab prezante ladan. E nan nimewo telefòn ou te bay lè w t ap enskri a, nan dènye jou, avan dènye jou randevou a, migrasyon gen chans pou l rele w, pou l di w chonje ke ou gen yon randevou ansanm avèk nou demen si Dye vle. Si ke li pa rele w tou, fè efò pou rive anviwon inèdtan, 30 minit oubyen yon 30 minit avan lè randevou a. Pase otomatikman lè a rive, w ap pase, ou pa pral pèdi tan. Ok, pa egzanp, si n ap fè yon ti konprann fich la la, Yo di pri nòmal de pwosedi de dosye a se 5000 peso. Ou gen yon penalite ki se yon atraso de 2000 peso ou pral peye. Si ke ou peye 2000 peso de penalite pou rezidans nan migrasyon, konnen ke ou pral peye 4000 pesos de penalite nan la Junta. Paske penalite, mwa penalite migrasyon an a 500 pesos, nan la Junta yo a 1000 pesos. Kidonk, mete kòb nan pòch ou pou kapab al renouvle. M panse ou konprann, si ke ou pa konprann, toujou fè sa, poze kesyon anba videyo a. Lè sa, nenpòt lòt zanmi ki ap gad videyo a ap ka reponn ou, oubyen mwen menm tou, m kapab toujou fè w repons. Se yon plezi pou m t ansanm avèk ou. M panse n ap rankontre nan yon lòt videyo. Mèsi paske ou te pran ti tan ansanm avèk nou.